Elise Men Macena, madanm Clénor Claude, ki disparèt, ki soti depi samdi a 7 è di maten l al koupe yon fèy nan jaden l. Pandan m nan pwent èpòt la, m wè l ap desann avèk pakèt fèy la sou tèt li. Li ak yon ti wòb nwa, de pòch devan, e wòb la ra manch. Li pa gen manch non, ra manch li, bout manch li. Kounye a la menm, li soti depi samdi a 7 è l al mache relè. Li pa janm tounen pou jodi a. 7 è nan maten? 7 è nan maten. Lè m gade m pa wè l tout 2 zè, 3 zè m pa wè l. Chak antre m antre m mande timoun yo kote l, yo di m yo pa wè l. M soti m al nan bèt, m tounen, m retounen, m mande kote l, yo pa wè l. Tout 6 è di swa, m ap mande kote l, m pa wè l. Lè m wè m pa wè l, m moute gen yon kote ki gen yon ti pitit ki te malad ki te nan sanntyè, m ale m mande si w pa wè manman w. Li di m non, li pa wè manman l. M retounen, m al nan sanntyè di Gasten kote li te gen yon tifi ki te malad. M ale m mande si yo pa wè l, yo di m non, yo di m antre nan sal al gade anndan men yo pa wè l. Kounye a la m vini, mwen desann, m te sou moto, m tou desann lavil la, m mache, m pase tout relè, m pa wè l, m al nan gran lopital, m pa wè l. Ok, m vini m moute pou samdi a. Nan dimanch ankò, m retounen Okay ankò. M pase tout relè, tout gran lopital, m pa wè l. Nan tout komisarya, m pa wè l. Kounye a la, yè lendi a, m moute, yo di yo te wè yon moun Kanperen, al gade si se pa li. M pran motosiklèt m moute Kanperen, nou 7 moute dèyè l, nou mache nan mezi mache a, nou pa wè l. Pou jodi a la, nou pa pran okenn nouvèl. Egal la, m oblije tèlman mache, m santi m febli, m oblije m fè yon chita pou m wè ki nouvèl m ka pran. Li pa t avèk telefòn nan men l? Non, li pa gen telefòn nan men l. Èske sa konn abitye repete, soti fè nonm de jou sa deyò? Non, sa li ka al vann, kou l 2 zè, 3 zè, l antre vin fè manje ba pitit li. Men dabitid, e sèlman nan mache relè l konn ale? Nan mache relè l konn ale avèk, si l ta soti la, e nan jèn li ale, li sot nan jèn li antre lakay li, li pa konn fè 2 jou, 3 jou deyò. Men dam sa yon dam ki wo, li kout oubyen? Yon ti madanm kout li wotè, men pitit li. Ti dam nan te la wi, ti dam. Yon ti madanm kout li ye. Li nwa, li wouj? Li pa yon moun ki, yon moun nwa li ye. Raple nou non, ki koulè rad ki sou li si yon moun ta wè l? Ki. Yon ti wòb nwa, manch raz. Li gen 2 ti pòch devan. Yon ti sandal woz nan pye l. Men li pa gen fanmi nan vil Okay? Non, li pa gen fanmi nan vil Okay. Lazil li moun, m rele Lazil, yo di m li pa Lazil. Raple nou non li ankò. Louismène Macénat. Li gen pitit? Wi, nou 8 pitit wi li gen. Men kay li. Men pitit, dezyèm pitit li. Men pou jodi a la, pou jodi a la, ou poko mete kò deyò pou gade kòman sa ye. Oh, pou yè la, pou jodi a la, m oblije m tèlman mache, yo di m fè yon chita, m pa byen kraze kò m fè yon chita, egal la pou m pran fòs mwen, m retounen soti ankò. Men, pou jodi a la, m pa ko soti, men talè konsa m pral retounen soti ankò la. Men dam sa, li pa konn gen pwoblèm avèk moun, li pa konn Non. nan kont, pa gen moun ki te menase l? Non. Li pa konn nan kont ak moun. Se al nan jèn li epi al nan jaden koupe fèy, ti komès fèy li al vann. Mache relè, pa gen lòt machann ki zanmi l, ki baz li, ke l konn ansanm avèk yo, ou pa mande pou li? Bon, m al mache relè, samdi a m mande pou li, yo di l te la. Li fin vann, okontrè gen moun ki achte nan men l, lò l prale l touche. Egal la, li vini, li touche. Yè toujou, e dimanch lan toujou, m retounen ankò. Mwen wè yo toujou, yo di, o, ti madanm kout la, li te la, m te achte fèy nan men l, m te wè l te fè pwovizyon la, l ale. Men pa gen yon moun ki di. Si yon moun ta remake l, ki nimewo telefòn ou kapab kite? Bon, ti moun nan gen nimewo telefòn. Ba nimewo telefòn nan, kote moun. 39 47. 9 47. 39 47 45. 37 40. On lòt moun vin bay li non. 9 47 45 71. Repete l. 39 39 47 45 71. 47 an. Gen yon nimewo telefòn nou kapab kite si toutfwa moun ta remake l? Wi. Nimewo a se? 46 93 34 17. Repete l. 46 93 34 17. Ok, mèsi.